Yeah, yeah. Oh, yeah. Yeah, yeah. Oh, yeah. Ah. Pa fè klan ak moun, pa fè kolòn, pa fè ekip ak moun pou non w pa site. E si toutfwa w ta anvi vòlè, pa vòlè ak moun. Pa janm pataje sekrè. Manman! Wi! Pote m bale a malpwòpte! Kiyès ki malpwòpte a, Bidjina? Kòman w ta vle entèl pa byen a entèl, poutèt entèl pa byen a entèl, ou menm tou ou pa byen avè l? Ou pa moun pitit, ou se yon rès moun. Yon rès moun ou ye. ¿Y tú? ¿Tienes Instagram? Claro. ¿Y Facebook? Sí. ¿Y Messenger? También. ¿Y novio? Ay, no. Ese se me olvidó descargarlo. Fanm sa te vini non. TikTok pa fèt pou atis. Ou abòne avèm mwen abòne avèw. Ou like video yo mwen like video yo. Pa gen rasis. M ka konprann ou pa dous, s on bagay natirèl. Men lè w pa konn gouye a se neglijans wi. Pou valè rabòday ki genyen mizik afriken k genyen ou pa delache lasenti ah lemond an boulvès. M pa konn si w konprann bagay la menm jan avè m non. M renmen atis ayisyen m yo anpil. Facebook la vini yo mande m abòne m fè l on fwa. Twitter vini m fè l on fwa. Instagram vini m fè l on fwa. YouTube vini m fè l on fwa. Men TikTok la mezanmi e nou k pou abòne avè m fwa sa. Lè ou di m w ap twonpe m nan, se avèk vakabon sa w t ap twonpe m, pa vre? E nòmal, li gen moto, l pral gen machin. Wè depi jodi a, nou tou kite, nou pa ansanm ankò. An, nou te ansanm? Ay fout! Danje pou Brezil. Wè flè sa e pou ou m te pote l, m tou p ap ba ou l ankò. Gade w istwa pou mwen. Oh, enben sa ou di m ye la, kabrit mwen ye? Wè, depi jodi a, tou efase nimewo telefòn nou sou telefòn ou. Li te janm anrejistre? Abòne, an anglè yo di sòs krab. Sòs krab. Sòs woma, sòs krab, legim. Sòs krab, m pa konnen. Ey, sa pa konn rive w ou gen 2 mennaj, epi pou youn renmen frè l pou lòt la pa renmen frè l? Ey, pitit, sa te rive m wi. M te pran nan cho konsa, m pa konn sa m te fè non. Lòt la di w retire frè l, lòt la di w kite frè l li la. Ki moun sa? On ti disèl pou fè m kado vwazin. Ou batay nan mache? Wi. Epi w ap vin mande m disèl. Oh vwazin! On ti disèl m mande w, m pa mande w plis ke sa vwazin. Ah, w achte diri. Wi. Oh, ou ta retire 5 goud nan lajan diri a pou achte disèl. Tout timoun sa yo m gen vwazin ou kwè m ka retire lajan nan lajan diri a m achte disèl? Ak chinwa w fè yo madanm. Ah nan gèt manman m a madanm, m mande w ti disèl, w ap fye disèl yo nan bouda w. Nou wè mwen menm, lè m monte sou TikTok, m abòne m jèm, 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 m abòne m jèm. Pyès moun pa vle abòne avè m. Jasmine! Wi! Kòman ou pral Jeni? 5 dola. Oh! Ou pa wè m se moun la moun chè konsa? Se la dwèt ou? Oh oh! Oh my God! Enfimyè w ye? Wi, kijan w fè konn sa? Paske pou jan m wè w sot byen pran swen m la. E vre, e anestezis ou ye ou menm? Kijan w fè konn sa? Paske m pa t santi anyen. Poukisa lè w fin renmen avè l, ou pa kontinye fè l santi e fè l wè tout sa w t ap di l lè w t ap koze avè l? Anpil fwa nou gen sistèm fè moun nan kwè nan nou lè n ap koze avè l. Nou desann syèl la ba li, men kou nou fin renmen, li vin santi ke se pa menm moun sa. Davy, Cheri. Ou pa t wè dènye mesaj m te voye ba ou yè a? Se pa mesaj ki te di w ap bezwen 2000 goud pou penyen jodi a? Wi cheri. Ah, m pa t wè l. Si w renmen m, di m sa, Ou non pase akote. Fè makak tande, m ka byen renmen w tou. Pa m konnen.